gade rès videyo a, men lèse nou ajoute ti kòmantè sa pou ou. Wendy se youn nan rapè ki soti trè trè lwen nan rap kreyòl la. Wendy pat jwenn sipò oken lòt rapè lè pou l te fè siksè nan rap kreyòl la. Wendy se youn nan rapè ki soufri anpil anpil avan l rive kote l rive a. Ebyen Wendy fè yon non nan Haitian may la. Malerezman, malfetè an Ayiti soti pou detwi jèn rapè sa. Nou sonje tout mizik Wendy se mizik lajenès la danse, lajenès la gouye ansanm avèk yo. Ebyen jodi a Wendy ap travèse youn nan moman ki pi difisil nan vi atistik li. Jodi an pandan Wendy ta prale vwayaje ebyen li rive nan Èpòt Toussaint Louverture, Pòtoprens, li te pran vòl pou Pari, Wendy pete kouri nan èpòt lan, se moun ki t ap kenbe l, Wendy kouri nan tout kwen, se yon sèl bagay li t ap di, mennen n al jwenn manman n, mennen n al jwenn manman n. Atis lan t ap kouri tankou yon moun ki gen pwoblèm sichik, pwoblèm mantal, jan yo di l la. Èske se malfetè an Ayiti t fè Wendy fou, oubyen èske se yon malad se yon, oubyen èske se yon maladi natirèl ke Wendy soufri? Ebyen, n ap lèse w al swiv kòman rès bagay yo t ap pase nan èpòt lan. Ou menm k ap gade ti videyo sa, gon sèl bagay ou kapab fè, se abòne avèk chanèl la pou w kapab ede nou pote plis, plis bagay pou ou. Jan nou di w lan, Wendy se nèg Leyogàn, nou konnen moun Leyogàn pa jwe sou maji yo, ebyen si se pou manje nou konnen yo pap ka manje Wendy, men Wendy pran yon bèl tap, tap sa a l ap make tout lavi atistik Wendy. Pa bliye atis la ap travay sou 3 mizik ansanm avèk 3 videyo pou li di ke l t ap mete deyò anvan ane a fini menm, èske l ap rive fè sa? An nou kontinye swiv pou nou konnen èske sa ap rive fèt oubyen èske sa p ap rive fèt. Pa bliye chanèl YouTube la pa 2 l pa 3 se abòne avèl pou kapab jwenn plis view plis bagay. Mèsi bokou paske w te pran tan w pou gade bèl videyo sa. Tchao!